yo, se avèk 4 pa 4 la, Mackenson Rémy, PRR. Wè, prensipalman zòn Vilaj de Dye nan sid kapital la, kote nou gen zye nou brake ankò maten an aprè wikenn operasyon lapolis ki te rapousuiv jiska trè ta yè swa pou deloje bandi ki retranche yo nan sektè sa. Nou envite w evite zòn sa ankò maten an. Men Mackenson Rémy li siyone tout zòn sa e lòt pati nan kapital la, li pral di nou kòman Pòtoprens leve pou maten an. Bonjou Mackenson Rémy, bonjou Pòtoprens. Bonjou Pierre Renel René, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Christelle Saint-Georges, bonjou Robert Celine Dibobse. Se mwen menm Mackenson Rémy k ap prezante n kòman Pòtoprens leve pou maten an. Se anba gwo flanm dife kawotchou mwen sot pase kounye a la zòn Teyat Nasyonal. Donk lè n fin verifye rantre sid kapital la pou n te rive dirèkteman Pòtay Lewogàn kote talè n pral dekri sitiyasyon an pou ou la a. Men moun k ap soti Tigwav, Grangwav, Maryani, Bòdlo. Donk nou p ap ka nou p ap ka pase bò teyat la pou maten an. Evite zòn sa a nèt, evite l, retire l nan kalandriye nou. Donk nou ka pase bò mache fig la pou n rive dirèkteman Pòtay Lewogàn. Donk Pòtay Lewogàn kote m ap pale avè w la la a, plizyè ti bis toujou ap chaje nan Jakmèl. Chofè sa yo, monchè, se veritab chofè ki ta merite yon meday dò. Donk anpil ladan yo deja lage donk pou ale Jakmèl bonè nan maten an. Menm jan gen kèk gwo bis ki lage pou ale Okay, sou Gran Ri, ebyen moun peyi m yo, anpil ladan yo deja ale pou y ale Jeremi, men gen anpil lòt ki pou evite, k al nan ri Pave, k al pran Dieu qui décide avèk Union Bus san pwoblèm pou maten an. Donk Pòtay Leyogàn, zòn bò teyat la, kote m ap pale avè w la, la gen kawotchou k ap boule. Donk ti mesye Vilaj de Dye yo ki sanble an kòlè. Donk kote nou fin pase anba flanm dife a, n al resi kanpe nan yon kwen nan zòn Pòtay la, san n pa bezwen bay kote nou ye. Donk nou mande moun k ap fè zòn sa yo, dabò moun k ap soti nan zòn Lasalin, yo deja p ap kapab pase bò ministè defans lan, nou te wè yon latriye kawotchou, nou te oblije vire nan vye wout kraze, vye wout pa bon an, nan fènwa a, n al pase bò Fatima, pou n kapab tonbe sou Gran Ri, malgre kafeterya ap fè anpil efò, men sitiyasyon an malouk. Ap louvri jounal lan maten an, se avèk operasyon gason pa kanpe sa a k ap mennen nan Vilaj de Dye. Donk, lapolis fè yon dezyèm kout tèt. Sanble premye kout tèt la te gen ti feblès, men dezyèm kout tèt la, se yon kout tèt gason kanson. Lapolis met pye l atè seryezman nan Vilaj de Dye. Wi, lapolis ki depi samdi ap twoke kòn ak mesye yo la nan Vilaj de Dye, poko genyen bilan, puiske lapolis tout yè swa te ankò prezan nan vilaj lan pou te eseye gade kòman yo ta kapab deloje mesye yo. Donk nou aprann tou senpleman genyen plizyè kachèt mesye yo, donk kote yo konn sèvi de baz ki kraze pa bouldozè ki te akonpanye de fòs lòd yo. Donk n ap tann lapolis ki li menm ap genyen pou pwobableman bay bilan de operasyon sa ki ankò ap mennen nan Vilaj de Dye. Otorite yo ki di y ap kontinye ak seri operasyon sa yo aprè Vilaj de Dye, yo pa di ki kote yo prale, men yo lese konprann yo prale nan yon lòt zòn ki repite avèk aktivite bandi yo. Avan faz operasyon lapolis lanse sou Vilaj de Dye a, se te wòl Komisyon Nasyonal Dezarmeman, Reyensèsyon ak Demobilizasyon pou fòse gang ak zam yo depoze zam yo. Èske nou ka di nan nivo sa a, CNDDR lan pase akote? Avèk nou an liy, Jean Rebel Dorcéna, bonjou. Nou gen lontan nou pa tande komisyon an nan aktivite l yo. Èske komisyon dezarmeman li kontinye ap travay, Dorcéna? Bonjou Pierre Renel, bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou Galvez, bonjou Metè an nou, bonjou tout oditè, oditris k ap tande radyo a. Wi, nou kontinye ap travay, nou travay an silans paske gen nouvèl estrateji komisyon an genyen, li mete sou pye, e n ap travay sou sa, e m panse nan fen dane a, gen yon rapò komisyon ap travay sou li pou l bay, yon pati avèk près la, yon pati avèk otorite yo, paske w konnen e kesyon sekirite a se yon kesyon estratejik, gen de bagay nou p ap janm ka met deyò. Brèf, se pa pou sa m plis bezwen fè entèvansyon an, se te yon kesyon k ap woule depi tout wikenn nan ki deranje anpil moun konsènan yon djaz ki pral jwe Fontamara. New Look. New Look. New Look ki pral jwe nan otèl Royal Ocean. Nan Fontamara 43. E m ap di tout oditè, oditris radyo Tele Karayib, mwen menm pèsonèlman, mwen pa konnen, mwen pa konn pale avèk moun New Look yo. E moun ki di, bon mwen menm, lè anpil moun t ap rele m, yo di m konsa gon Zagalo di se Dorcéna k pral ki siyen yon kontra avè l. M mande èske se vre paske menm moun, m t ap mande moun yo, anpil moun ki t ap rele m yo, m t ap mande èske Zagalo a se yon moun osnon se yon konpayi, paske m pa t konnen, paske e pa domèn mwen, m pa antre. Ou pa konn Zigzag? Zigizag. M pa konnen li, se aprè m ap. Zigizag? Zigizag. Bon, se aprè m ap konnen sa, se lè m wè foto m, foto Guy Wewe e foto moun nan, menm moun nan si m ta wè devan m p ap menm konnen si se li, paske m pa menm konn moun sa ditou, ditou. E bon, m ap di w gon kanpay k ap fèt kont CNDDR e kont mwen menm pèsonèlman, sa fè lontan. M pa janm reponn kanpay la, paske pa bliye, nou te atake yon Men ou pa t siyen, ou pa t siyen anyen, e kòmsi pou te jwe de pon, e fasilitatè oubyen entèmedyè, e ant bal sa a, e moun k ap fè l lan, ki se Chris Production avèk Zigizag Zagalo? Non, m pa konn bagay sa ditou, ditou non, Bob. Men m konnen, men m ta renmen maten an pou ni Zagalo, ni tout moun k ap tande radyo a, m ta renmen yo rele pou yo fè presizyon sa. E mwen pèsiste sou sa, fò yo fè presizyon an pou yo di kiyès Dorcéna k siyen bagay sa avèk yo a. Paske menm moun nan, bon, m pa konn moun nan ditou, m pa konn bagay sa menm, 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 menm. Men w reponn paske yo di se Dorcéna, men yo pa bay twòp detay. Yo, se Wi, non, men kòm se nan CNDDR, donk li gon yon travay y ap fè avèk gwoup ame yo, e piske yo di se Krisla, donk li fasil pou yo fè lyen an. Wè, ant. Se egzakteman sa, e se paske moun nan pa bay tout rès non an. Zagalo pa di ki Dorcéna, l annik di Dorcéna. Wi, non, men y ap fè lyen an, otomatikman y ap fè l. Yo fè li, epi l ap mache, e l ap mache avèk gran pa, e Bob, ou konnen moun rezo sosyo sa yo, yo gen yon pakèt moun nou menm nou genyen. Pa bliye, Bob, depi lè n vin nan komisyon an, nou gen yon dosye n te manyen nan peyi a, se dosye zam avèk minisyon. Moun sa yo itilize nenpòt moun. Anpil moun ou tande k ap rele nan radyo, k ap pale de CNDDR mal yo, se anpil moun nèg k ap vann zam avèk minisyon yo rele paske yo wè bagay la vin nwi yo. Pa bliye Leta ayisyen pran dispozisyon l kanpe, li prèske kanpe anfas tout bagay sa yo paske e sa k fè w wè bagay sa pa pwopaje plis nan peyi a e paske Leta ayisyen pran dispozisyon pou yo kanpe afè katouch la avèk zam nan k ap antre a. Mesye yo panse se nou menm nan CNDDR ki al idantifye yo paske bagay sa te konn vann tankou pate cho. Jounen jodi a l vin kanpe. Moun yo ap itilize non nou pou antre nan bagay ki sal. Nou pa janm. Dayè, si n ta gen yon bagay konsa pou n te fè, e pa konsa n t ap fè l, dayè e pa wòl mwen. Anplis, lontan nan ansyen CNDDR la te gen yon gwoup pou lapè, ansyen senatè a te konn jwe nan katye popilè yo, se pa konsa n t ap fè yo, paske se lè katye yo ap goumen youn ak lòt, epi pou chèche yon amelyorasyon, pou chèche yon antant antre yo, epi ou ta fè yo, ou ta fè yon bagay konsa, bon, pa gen bagay konsa, nèg la pral fè kòb li, epi mwen menm pou m ta antre nan bagay sa, m pa konnen, Bon, se yon pratikman se yon entèvansyon fè sou tout rezèv, an atandan ke Zigizag Zagalo li menm ta bay tout non, non konplè Dorcéna sa a, ki jwe wòl fasilitatè pou bal sa a ki ap fèt nan Relation nan finisman mwa desanm lan. Dakò? E tande non, kijan w konprann operasyon ki ap fèt aktyèlman nan Vilaj de Dye lan? Nan dènye jou sa yo genlè pèdi kontwòl vilaj la nèt nèt nèt. Paske bagay la te fin dejenere. Bon, m p ap ka reponn ou kesyon an pou ki rezon? Pou de, pou, paske lapolis, nou menm nan CNDDR nou pa vin ranplase enstitisyon ki la yo. E genyen lajistis, gen lapolis k ap toujou mennen operasyon yo toutotan moun nan pa siyen yon akò avè nou, nou pa genyen l sou lis nou pou n pale avè l. Nou gen dwa pale avè l, men lapolis ap toujou fè travay li. E dènye jou sa yo, ou tande enfòmasyon yo, sa k te rive anba a, ta sanble gen anpil kidnapin k antre anba a. E lapolis p ap kanpe gade. E sa w wè la, se genlè se yon ti pwent, daprè enfòmasyon m genyen. Anplis, dènye bagay pou m fini, bon, paske mwen menm, ou konnen CNDDR la, nou gon yon prensip nou mete dènye jou sa yo pou n pa pale nenpòt bagay nan radyo, nou pran prekosyon. E gon voice yo voye tou, yo di konsa, m bay enfòmasyon sou Vilaj de Dye, gen pon ki koupe, bagay sa yo, e l ap sikile sou plizyè medya e rezo. Bon, nou menm nan CNDDR, gon gwoup ki rele demantèlman anndan komisyon an, ki travay bò kote lapolis. Mwen menm, nan gwoup mwen ye a, m pa travay menm kote avèk seksyon sa a, paske mwen menm se nan negosyasyon m te ye e m mande piblikman pou CNDDR la bay nèg sa yo dèle. Moun ki pa vle pot zam yo pou nou menm pou n fèmen vàn sa. Paske lè a rive, nou pa ka rete konsa, twòp viktim, e fòk sosyete a pran yon lòt souf, e bagay la ekstrèmeman difisil. Pou kiyès ou mande delè a la? Ou mande yon delè pou moun ki pot zam yo? Ah, fò CNDDR ba yon delè pou nèg ki vle remèt zam volontèman yo remèt li. Si yo pa vle remèt li, kite lapolis antre al fè travay li, e lapolis la detèmine on ne peut plus. E li p ap lan jwèt dènye jou sa yo. Non, si yo t ap remèt, yo ta remèt deja Dorcéna. Enben, kite lapolis fè travay li, nou menm nan CNDDR nou pa gen anyen arevwa avèk ni sinyati, ni vòt, ni vòys k ap sikile yo. Kite lapolis travay, nou menm nou la, e se yon komisyon nou ye, yo mete nou la pou n fè reyensèsyon. Te gen yon pwoblèm nan peyi a paske pa rapò avèk sistèm e ki pa t rive nan katye popilè yo, nou menm nou te dwe al ede moun sa yo idantifye pwoblèm yo, ede Leta kontinye fè sosyal nan katye yo. Men bagay la genlè pa ka mache, ke lapolis fè travay li jan l kapab fè l la, paske nou menm nou p ap antre nan sa. Kite lapolis travay. Depi kreyasyon CNDDR lan a rive jodi an, Dorcéna, èske nou bay tèt nou yon satisfecit don travay, yon misyon byen akonpli? E gen travay nou fè, Bob, gen de bagay nou fè, m panse nan konferans ofisyèl nan fen dane a, CNDDR la pral bay de bilan li, lè sa n a idantifye pwoblèm yo, kisa k te fèt, ki kòman bagay yo te ye, ki idantifikasyon ki fèt, e lè sa a n a wè sa CNDDR la t ap fè pandan peryòd li t ap travay la. N ap tann jou sa. Mèsi, bòn nwit. Ou te fè alizyon a sa nan debi an. Il y a deux jeunes qui ont été enlevés à Léogâne. Ou te fè alizyon a dosye a. Les ravisseurs réclament 1 million de dollars américains. Se 2 milyon m tande, wi. Ah, ok, Le Nouvelliste parle 2 millions. Alò, genyen. W ap pale de, èske w ap pale de sekirite yo? Ajan de sekirite yo? Non, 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 se pa yo. Ah, se pa yo menm. Ajan de sekirite Léogâne. Non, te gen 2. M ap pale de Léogâne. M ap pale de yon lòt bagay. Ah, ok. Léogâne, yo anlve 2 moun jedi swa. Se Stanley Grégoire d'Haïti ki gen 24 an, epi genyen Thomas Gestime ki gen un peu plus que ça. Yo anlve yo nan mitan vil Léogâne nan. Ravisè yo kontakte fanmi viktim yo yè vandredi e ravisè yo reklame 1 million de dollars américains. Les ravisseurs, vêtus de l'uniforme de la police administrative et lourdement armés selon le Nouvelliste, ont opéré à bord d'un pick-up et d'une voiture noire sans immatriculation dénommée Zo Reken. Machin nou konnen k rele Zo Reken yo, rapportent les témoins sur place ayant cru qu'il s'agissait d'une opération de la DCPJ. Les occupants des voitures ont ordonné aux deux jeunes qui étaient à bord d'une moto de monter, pou monte machin yo. L'un d'entre eux a rapidement obéi et l'autre a été contraint d'obtempérer. E yo frape misye anpil. Il a été roué de coups. Stanley Grégoire d'Haïti est le fils d'une marchande de café à la station d'autobus de Léogâne. Donk yo mande 1 million de dollars, yonn nan manman timoun yo se machann kafe, moun k ap vann kafe nan mache Léogâne. E jèn sa a, se papa yon timoun ki fenk fèt, e menm frè pou batèm timoun nan ke jèn sa a, Stanley Grégoire, 24 ans, ki fenk gon pitit, li pa ka jwenn mwa e lajan pou ke li fè batèm pitit la, ti monnen pou fè batèm nan. E se sa papa yon frè li ki rele Vladimir Oxiné deklare. De son côté, Thomas Gestimé a, e misye gon konpayi, bon, alò, misye, alò, non, dizon, Thomas Gestimé a li menm, konpay li, sa vle di boubout li, moun l ap viv avè l la, byento l ap akouche, li gwo vant. Hein, dans les prochaines semaines l ap akouche. E, donk, misye di ke, bon, yon bagay tèt chaje. E bon, mwen menm gon bagay m ta renmen konnen. Se sa. Donk, yo mande 1 million de dollars, 2 moun ki sou moto, yon jèn de 24 ans avèk yon lòt jèn. Men, jan w ap pale la, Peggy, e, m pa konnen si m dwe, sa, m pa konn sa m dwe di nan sa w di a la. Ravisè a ka mande nenpòt kisa l vle. Li ka mande 1 milyon. Li pa bezwen konn sitiyasyon moun nan. A pa gouvènman an sòti yon arete sou kesyon teworis? Moman verite. Kisa k teworis la ladan l? Ou gen arete a? Wi, m gen. Kisa k teworis la ladan l? Fò m ta al chèche l pou m ta li li. Moun k ap boule kawotchou, se sa? Wi, wi, moun, wi, moun ki. Ben, èske nèg yo, èske nèg yo, m ta renmen, m ta renmen Ki obstriye la vwa piblik, barikad de pneus enflammés, on les considère comme des Des terroristes. Des terroristes. M ta renmen nèg yo, m ta renmen nèg yo defini pou mwen kisa yon teworis ye. Bon. Alò, si kidnapè yo koni, paske m ap li yon tèks, yo fè m konnen gon nèg m tande, misye gen 18 an depi l nan gang, oubyen 20 an depi l nan gang, donk sa vle di se dèzòm ki gon pase nan gang ke tout moun konnen, e lapolis la la. Donk m ta renmen nèg yo eksplike m kisa teworis la ye, pa egzanp, yon ka konsa. Kisa ki plis teworizan ke kidnape yon moun nan kondisyon sa? E m ta renmen Leta, e se la m pral avèk Leta a maten an. Vladimir, kòman misye rele ankò menm? Vladimir Hérard, non? Vladimir Hérard. Non, l'un des jeunes qui a été kidnappé. Non, se pa, e pa la, m pral nan Palè Nasyonal ansanm avè w. Pa Vladimir. Se Vladimir Hérard, se konsa l rele. Vladimir Hérard? Non, m pa kwè se Hérard. Oh! Se konsa l rele, wi. Ah, ok. W ap pale de moun k ap dirije USGPN nan? USGPN nan. Ou te konnen istwa madanm misye a? Ah, oubyen, wi, wi. Li an enstans de divòs avè l. Wi, wi, wi. Non, m pa konnen si se de istwa m te, m pa ka di m te konnen l, paske m pa konnen kisa k nan tèt ou lè w di m sa. Ou ka gen de eleman m pa genyen. Epi m di w wi. Ou te tande istwa la? Ah wi, pou le mwen. Èske w te tande dam nan ki te fè deklarasyon? Ke yo te byen trete li, etsetera. Yo te byen trete l, ke lè l ap kite lòt bò a, zanbi, bandi yo kriye. Wi, m te tande. Ou te tande sa manman l te di? Manman l di. Wi, se sa. Wi, ou di Se pa Vladimir, non, se Dimitri. Dimitri Hérard. Pardon. Mèsi Pierre Richard Raymond. Dimitri. New York, wi, ki gentan voye Dimitri Hérard. Men m te gentan panse l la tou. Yeah. Se sa ke m te wè, pa non. Wi, Dimitri Hérard. Wi, yeah. Manman l. Mèsi. Manman dam nan, nan deklarasyon an di ke Dimitri, se li menm menm ki al pran misye. Se dam nan ki di sa, wi. Li di se misye menm ki al pran dam nan nan men nèg yo. M ap tande yon analiz nan yon stasyon radyo, kote ke jounalis la di w ke se te yon strateji de la part de gang yo pou yo imilye Dimitri. Poukisa? Paske jisteman, gen de, selon analis la, gen de zansyen USGPN ke misye te trete mal, ki retwouve yo jodi a pami de kidnapè. Donk sa vle di ou wè te gon yon estrateji ki t ap jwe pou te fè misye vin devan mesye yo. Men, mwen menm, se la m prale nan analiz la. Dimitri Hérard, nou kapab di se yon nèg ki nan echlon trè wo anndan Leta. Paske misye sekirite prezidan repiblik la, se nan men l li ye. Donk, sa vle di c'est un homme proche du président. Plus proche encore que le, du président. Pa genyen. M ta renmen popilasyon an eksplike m. Magda Louis, ou tande istwa Magda Louis? Wi, machann sosis lan. Yo limen dife anba pye l, yo bat li, w ap gad figi l. Alò, sosyete a pral di m ki diferans ki genyen ant Magda Louis, humainement parlant, bien sûr, ki gen, aux yeux du président, bien sûr. Mwen menm se la m ye avè w. Aux yeux du président, un président de la République est appelé à traiter tout moun sou menm pye d'égalité. Se poutèt sa mwen, mwen di w, Monsieur Jovenel Moïse, je respecte l'institution président. Mais le président, l'institution, mais le personnage qui est au pouvoir aujourd'hui, mwen, m ap kesyone m bokou sou li menm. Kòman ou fè sou prezidans ou pou kite yon bagay konsa rive? Ki bagay? Egzanp, Madam Dimitri Hérard, e kòman dam nan te rele ankò menm? Maritza Beaubrun. Maritza. Maritza, la fille du docteur Gérard Evans Beaubrun du RDNP. Yo kidnape Maritza, ou rann ou kont se nan yon kan de vakans li t al ye, li te ye. Yo pa pran yon goud, se sa moun yo di. Nèg yo ap kriye. Maritza w ale, mezanmi, poukisa w pa rete avè m? Moman verite. Nèg yo ap kriye. Dimitri parèt, li pran madanm ni l al avè l, proche du président de la République. Magda Louis, yo bat li, yo boule anba pye l, yo fè tout kalite bagay. M pa tande anyen de la part du président de la République à propos de ça, sa se yonn. Yo fin lage l la kounye a, ou pa konn nan ki kondisyon l pral kontinye viv. J'ai rien entendu de la part du pouvoir. Alors aujourd'hui, de la part du pouvoir, li klè ke gon tretman de pwa, de mezi, menm devan yon sitiyasyon de terè ki rele kidnapping. Moman verite. Sa vle di ke Jodi a, èske Leta li an pozisyon de mete fen a kidnaping nan? Mwen di non, puiske le chef, selon manman an, le chef de sécurité du président de la République al pran mesye yo. Mwen m poko janm wè yon bagay konsa, si pou Dimitri, si Era ta al lòt bò al pran madanm ni, t ap touj gon, t ap an menm tan t ap gon operasyon pou yo ta demantle nèg yo. Sa vle di, c'est un non-sens. Se poutèt sa m di w, Non, tande, ki presizyon w genyen sou liberasyon dam nan? Ki liberasyon? Ou di Dimitri Herard k al pran l? Se manman dam nan ki di sa. Se pa mwen k di l non. Se manman dam nan ki di sa. Se pa mwen k di l. Se manman l ki di sa. Ou pa t tande voice la? Non, non, m pa t tande voice la. Enben, al tande l. Non, tande, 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 tande. M bezwen konprann. M bezwen konprann. Ou pa bezwen konprann. Jis al tande l. Sa w ap fè m konsa? Non, jis al tande l. M pa konprann sa w ap fè m la. Enben, ann ale non. Wi, m di w m bezwen konprann. Ok. Ok. Manman di, manman Dimitri, manman dam nan. Di. Di ke Dimitri Herard t al pran dam nan. T al pran dam nan. Ok. Li t al avè l pran li? Ah, sa e bagay pou al mande manman an, monchè. Bon, non. Sa se bagay pou al mande manman an. Non, men kounye a. Men, travay jounalis ou a, li menm, non. Nan ki pwen l rive la? Non, fò w fè l tou. Non, m pa. Fò nou tou lè de fè l. Non, m pa gen pou m fè l la. Kote m pral fè l la la? Non, fò nou tou lè de fè l. Paske, men ki aspè ke m vle mete an egzèg. Mwen menm lè m ap tande dam nan, se premye fwa m tande yon bagay konsa. Yon moun ke yo te kidnape, ki jwenn tout afeksyon sa, moun ki te kenbe l ap kriye lè l pwale, eksetera. Sa etone m. Sa se premye sipriz mwen. Men sa manman viktim nan di an tou, m pa pral pran l pou pawòl levanjil, paske mwen pa konnen kontèks liberasyon, kòman liberasyon an fèt. Èske se lajan k te bay? Sa te, èske se lajan k te bay epi yo libere l? Non. Non, men Èske l demanti? Kisa? Èske Dimitri demanti l? Non, yon bagay ki pa demanti pa vle di ke l vrè paske l pa demanti. Trankil, monchè. Si imaj ou, tande, non, Peggy. Si imaj ou, si yo mete imaj ou sou plas piblik, se ta ou menm antank otorite de defann. Dayè, si misye te. Non, non, ban m di w. Mwen m pa konn Dimitri Herard, dayè, tout sa m gen de li kòm enfòmasyon. Tu fais l'avocat du diable. Tout sa m gen de li, non, tande byen. Ah, monchè. Non, tande byen. W ap defann. Tande, Marcel. Tu te fais l'avocat du diable. Non, sa w ap fè a pou mwen menm li pa bon, li pa serye. Non, tande byen. Kòman l fè pa serye? Non, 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 non. Sa w ap fè a pa bon. Men sa w ap fè a la, kòman l rele? Sa w ap fè a pa bon. Sa w ap fè a la, kòman l rele? Non, non, w ap di m pa avoka dyab. Men avoka dyab li ye, kisa w ap defann la? Men tande byen, tande byen. W ap di m ke fòk m ta, èske manman an ta la avè l? Non, non, non. W ap fè yon pawòl pase pou verite san w pa konnen si l verite. Sa k fè sa? W ap eseye fè l pase pou verite. Men m pa konprann. Se sa m di w ki pa bon. Wi, kòman l fè pa verite a? Kòman w fè konnen l verite? M pa bezwen. Se manman l ki di l. Non, ou jis renmen pawòl la, enpi w just deside l verite. Ok, trè byen. Trè byen. Yes. Trè byen. Se sa. Ou renmen l, ou just deside l verite. Wi, trè byen, trè byen. Yes. Donk, sa vle di ke, sa vle di, ou vle di m, bon, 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 ann ekarte le fèt ke manman an pa t di sa. Mwen di w konsa ke. Ann ekarte le fèt, Tande, tande, tande. Ann ekarte le fèt ke manman an pa t di sa. Kòman Leta, kòman Leta fè asime, men mwen m pa absoli. Non, men, ok, ok, m pa absoli. Ann ekarte le fèt ke manman an pa t di sa. Ok, m ekarte sa pou ou. Men kòman Leta a pral eksplike m ke yo kidnape 2 kategori de moun, epi moun ki nan Leta a, yo trete l byen, moun ki pa nan Leta a, yo pa trete l byen. Bon, mwen, m pa al nan dimansyon sa. Non, men se ladann pou m ale. Dimansyon ke m ale an. Non, antanke sitwayen, se ladann pou m ale. Mwen te di w deja. Kòman Leta, non, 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 men tande, tande Peggy, se yon fè l ye. Un fait certain, c'est que dam nan pa fouti fè yon deklarasyon ki pa vrè. Si l di yo byen trete l, ok, yo byen trete l. Men, mentnan, kòman Leta pral jistifye? M sot di sa k etone m, se le fèt ke yon moun yo kidnape, ki di w li te trè byen, yo te menm kriye yo kriye lè pou ale, mwen di w sa. Gon lòt bagay ankò, li inadmisib ke yo kidnape yon moun, ok, li di yo byen trete l, peu importe ke Dimitri Herard t al pran n ou pa t al pran n, men ke moun sa kontinye fè kidnapping aprè, aprè. Epi Leta a kontinye gade. Bon, bon, gade yon operasyon ke yo di m ke nèg yo fè nan Vilaj de Dye. Direktè jeneral la deklare ke mesye yo pran lanmè, li felisite tout moun. Alò ke lè w diskite avèk jounalis ki te sou plas, pami lèkèl nou menm nou te gen jounalis sou plas, yo di w tout le kontrè. Sa vle di ki tip de Leta m gen devan m nan la? M gon Leta k ap bay manti, m gon Leta k ap ankouraje kidnaping, Non, la, la, ki tip de Leta m gen? Ou sou yon lòt kesyon. M pa sou yon lòt kesyon, se menm bagay la li ye. Sou dosye espesifik sa a. Non, se menm bagay la li ye. Non, tande byen. Fòk Leta di m kòman fè ke lè yo kidnape yon malere, yo brile l, yo bat li, yo fè tout bagay. Lè yo kidnape moun ki anndan pouvwa a menm, Piske dam nan, qu'on le veuille ou non, se madanm misye ke yo te an enstans de divòs, sa se bagay chwa pa yo, bagay prive yo, m pa bezwen konnen. Epi, Se nan kan vakans li t ale. Kounye a fòk Leta a sispann sa, paske Leta li appelé à avoir un comportement égal pou tout moun. Si l ap kraze kidnaping nan, se pou l kraze l. E jodi a, mwen m panse ke youn nan pi gwo advèsè ke mesye kidnaping yo ta sipoze genyen, se ta Palè Nasyonal. Compte tenu du fait que, vu proximité ke Dimitri Hérard gen avèk prezidan an, epi yo kidnape madanm ni. Donk jodi a, m ta sipoze santi ke gon travay k ap fèt a se nivo. Bon, mwen menm, nèg yo kontinye kidnape moun, y ap mande 2 milyon, y ap mande konbyen milyon, epi pa gen anyen k ap fèt. Mwen, pou m klotire sou sa, m pa absoli nan apwòch mwen. Sa ki gen dout yo, m p ap vin prezante yo kòmkwa se verite ke yo ye si m santi yo gen dout. Bon, ki dout ki gen? Dayè, m ale pi lwen, m ale pi lwen, s on kidnaping ke m gen anpil dout sou li. M pa menm sèten ke te gen kidnaping vre sou dosye sa. Moman, verite. Wè. M pa menm sèten te gen kidnaping sou dosye sa. Mèsi anpil moun ki reyaji paske se Dimitri, efektivman. Mèsi bokou. M ap salye anpil moun ki reyaji pa rapò a sa. M ap salye Frè Juste. Ou tande? Mwen m pa menm sèten menm te gen kidnaping sou dosye sa. Paske lè m ap tande dam nan, paske m poko janm tande yon bagay konsa. Men Peggy, si w ap pran Leta. Mwen pa sèten ke te gen kidnaping nan ka sa. Wi, men kanmenm Peggy, Leta nòb. M pa di pa t genyen non. Wi, men Peggy. Men m di m pa sèten ke te genyen. Peggy, Leta nòb. Sa vle di mwen m ale pi lwen. Sof ke m pa pral pran sa yon moun di pou mwen ba li kòm pawòl levanjil. Men Peggy, tande, Leta è nòb. On nèg ou pa ka an tèt yon enstitisyon osi enpòtant ke sekirite Palè Nasyonal, pou ke non w ta site non bagay blag konsa, epi pou ta rete kanpe w ap gade l, pa gen kenn nòt ki sòti de Palè Nasyonal, pa gen pèsòn moun ki di anyen. Enben, Ayisyen li menm, kisa l ye la? Bon, mwen menm, se kesyon m ap poze tèt mwen. Kòman pèp ayisyen fè aksepte Leta sa a? Leta sa m wè la a, avèk Jovenel Moïse nan tèt li, avèk tout moun sa yo. Kòman w fè aksepte yon Leta k ap trete w konsa? Bon, m ap pran yon egzanp klè pou ou. M ap pran yon egzanp klè pou ou, Peggy, epi n ap fini ladisu. Mwen sòti nan radyo a, m ap desann. M ap gade yon seri de jèn moun la ki sot travay ki pral lakay yo. Yon goumen! M ap mande sa k genyen. Moun yo pa ka jwenn transpò. Lè m gade, m wè yon ti bis ki parèt. Moun yo monte devan, yo monte dèyè, yo monte. 3 ans et quelques mois de gestion nan tèt yon pouvwa, ke se swa antan ke minis travo piblik, ke se swa antan ke prezidan de la Repiblik, pou kontinye trete yon pèp dan lendinyite absoli. Paske mwayen de transpò partou, e sa k fè m te pran egzanp de sivilizasyon, partou dan le mond, son acte de respect de la personne humaine, fason ke moun nan vwayaje. W ap gade jodi a, an matyè de kreyasyon danplwa, m ap li yon tèks ke yo ekri sou kreyasyon danplwa nan peyi Dayiti. Les jeunes de 15 à 24 ans, son bagay katastwofik wi, an matyè de kreyasyon danplwa wi. Ki chif ke gouvènman an sòti pou l di m ki anplwa l kreye pou moun sa yo? Motosiklèt. Motosiklèt. Epi kounye a pou w di m ke yon gouvènman ki pa menm an mezi pou l mete moun yo dan la dignite, nan kreye anplwa pou yo, ba yo transpò, transpò, m ap gade yon seri de jèn, se paske nou menm pitit nou pa ladann. M pran le tan m ap gade yon seri de jèn fi k ap monte motosiklèt mezanmi. W ap gade chofè moto a, avèk tout respè m gen pou mesye yo, men nèg yo neglijan. Gen de fwa ou wè nèg la sandal, nèg la sal kon peny ti dan, epi lè w gade kiyès ki dèyè l, on jèn timoun ki pral lekòl, on bèl timoun ki al lekòl. Pa gon minis transpò ki wè sa? M ap gade yon seri de madam, moun nan pral travay, motosiklèt. W ap gade moun li dèyè l la, non sèlman moun nan ekspoze paske transpò an komen an pa bon, men anplis, ou pa ka gen pè pou kite l ap vwayaje dan de kondisyon inimèn kòmsa, epi w fè 3 zan, 4 an o pouvwa, epi w vle rete. Ou vle rete la nan figi moun toujou? Se sa. Monchè. Alò. Mwen menm, ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa k nève m, epi m ap, m ap, m ap di sa la. M konnen gen moun ki pa dakò avè m, men gen de bagay ki fè m mal, ki fè m kriye. Lè m wè yon pèp, yo trete l avèk otan dendinyite. E youn nan bagay ki deranje m ankò, e m ap di sa, m atake pati politik yo nan peyi Dayiti. Paske si yo fè travay, si yo te fè travay yo kòm konsyans sitwayèn nan sa yo rele la responsabilité citoyenne. Si les partis politiques avaient fait leur travail, pa gen kenn Ayisyen ki t ap aksepte, premyèman, eli tip de moun sa yo mwen gen la, ke se swa sa k te pase nan palman, epi dezyèmman, aksepte yo ap banbile nan gwo machin, y ap banbile, y ap fè tout bagay, pandansetan, pèp la nan mizè absoli, li pa gen transpò, wout pa bon, li pa gen manje, nèg yo te fè yon similak avèk yon kòb ameriken, bon kounye a la, bon, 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 gade yon lojik, mezanmi. Pou yon nèg di m konsa ke ou gen kowonaviris ki rantre Ozetazini, Kowonaviris la, kisa l fè? Li dekapitalize kominote ayisyèn nan lòt bò a, paske anpil moun mouri lòt bò a. Pi kounye a, ou gon estrateji, yon estrateji ke w genyen avèk Bank Santral pou piye popilasyon an, kote w fè ke jodi a, lè moun nan bezwen peye yon kay oubyen l bezwen fè nenpòt ki bagay, achte yon tikè, li oblije peye l an US. E kounye a la, ti kòb yo voye pou li a, ou fè l pa ka pran l. Sa vle di ou gon estrateji, nèg yo pa gen kenn kritè pozitif ki jistifye ke kòb la valorize. Paske kritè pozitif yo, sa vle di ke premye bagay la fòk nou ta genyen ekspòtasyon. Ou gon balans komèsyal depi konbyen tan ki pratikman se yon bagay ki inegzistan. Epi jodi a pou di m ke ou ret la nan figi moun, w ap plede pale anpil, premye minis ekran, e prezidan ekran.